You are now watching Sous Compass Third Chronicles, the music, featuring Mr. Lemon Desir. Mr. Desir is playing this acoustic guitar that he purchased from a neighboring vendor for 10 US dollars. The more he plays, the more he starts to immerse into what he is doing and become one with his new guitar. This is not the face of a first-timer. If experience had a face, well, you're looking right at it. He has shown us that a former musician is still a musician, even long after he gets off the stage. Then the magic happens as he starts keeping the rhythm with his shoulders, legs, moving side to side like an experienced performer. He looks as if he's imagining himself back in 1984 all over again, playing with a group of guys who called themselves Black Magic. M gen pou m fè zong an m tou. M gen lontan m pa jwe. Depi w wè w gen gran zong sa yo, pafwa yo fè, yo ba w ti trouble. Depi kilè w ap manyen gita a? Ah, lè m timoun piti. Gita pa, ou pa, si w gran ou pa aprann jwe. Li difisil. Men apati lè 9, tonton m te gen djaz. Ki djaz? Ki djaz? Peyi te gen Panorama. Panorama. Tonton m, Panorama, Okap. Okap. Panorama, Okap. Okap. Nèg yo t al lwen, yo te rive lwen? Yeah, yeah, nèg yo te koumanse rive trè lwen. Yo koumanse rive lwen. Apre sa, bon, yo vin pa kapab. Men gen lè ou menm lè w te rive isi, ou te konn kenbe sa alepòk? M te konn kenbe, yeah, m toujou kenbe, m te konn kenbe. Menm lè mwen pa gen kòb la, nèg yo te konn djaz, te Black Magic, te konn ti Black Magic. Black Magic, ki bò sa te ye? Fòk nan Miami. Yeah? Yo te konn fè bri? Yeah. Wi, yo te konn jwe. Apre sa. Ki epòk sa yo? Epòk 84, 5 yo. Ok. 84, 85. Kounye a, nèg yo vin pa kenbe. Ou konprann? So, e, ou konnen, si fò w fè bon solfèj, ou konprann, pou nèg, pou antre nan gwo djaz. Wè, w ap remèt yon seri de bagay. Ou konprann, ki trè elegan, pou nèg yo kenbe w. Lè m wè sa, e travay travay m pito, m gen madanm, pitit. Sa, fò w fè sa k peye bil la. Yeah, fò peye bil la. Sitou Ayiti yo te ye alepòk. Ayiti? Nan ki zòn Ayiti ou soti? Oh, ah, m soti Obòy. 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 Sa ye nan sid? Tou pre Okap. Oh, nan nò. Obòy, Okap, yeah, yeah. Apre, m ka di, m gade w, inèdtan. Pòdepè? Inè, anfas, pa twò pre. Ok. Obòy, Obòy. Ou se nèg ki kote? Ansavo. Oh, Ansavo? Mwen leve Matisan. Ok, ok, ok. Ok, ou se nèg Ansavo. Yeah. Yeah, Obòy avèk Okap pa lwen. Pa lwen. Yo pa twò lwen. Men, genlè, lè w ap jwe, ou ban m yon ti souke kò, e fò di gen yon djaz dèyè w. Kòmsi w ap tande tanbou a nan tèt ou. Wi, fò w souke, ou konnen. Sa w ap fè a, se li pou bon. Si w wè nèg la pa souke kò l, fò l souke pye l. Yeah, pou kenbe tan. Yeah, pou kenbe tan, pou kenbe sa w ap fè a tou. Gen lè ou toujou ka kanpe devan djaz kounye a, hein? Wi. Yeah, m ka kanpe, bon, m p ap kenbe premye gita, m ka kenbe dezyèm nan. M ap kanpe anba, ou konprann? Wè, m ap reponn ou, ou konprann? Ok. M ap reponn tout sa w fè. So, sa vle di, gen lè ou gen ti leson ou ka bay. Oh, wi. Bon, ban m yon ti leson, yon nèg k ap fòme djaz kounye a. Fòma, kijan w wè fòma a kounye a? Fòma kounye a, nèg k ap fòme djaz, bat pou soti ak yon bagay ou fè. Pa kapte moun. E ou te mèt kòmanse yon djaz ak 3, 4 mo menm, si le fo. That's your own. Ou konprann? Men si w ap al chache mwayen pou w ap al fè yon seri de bagay ke w pa ka fè, oubyen w ap al imite, ou p ap bon. Orijinal. Yeah. W ap soti kanmenm. Lè w pran egzanp, lè w pran egzanp Tabou. Tabou vin fè yon seri de bèl mizik jouk apre la tou dènyèman. Wè. Mizik Tabou pa t konn gou. Yeah. Yeah. Konprann? Men se tou dènyeman la, yo vin fè yon seri de moso. Nèg yo kòmanse. Yeah! M kwè yo te fè yon bagay jis an Afrik. Wi, m pa raple m ki kote. Ou konprann? Nèg yo pran tan anvan yo vin sote yon moso mizik ki nan san w. Wi. Ke w konprann, ke w renmen, bagay. Nèg septen yo, nèg sa yo soti tou nòmal. Ou konprann? Nèg sa yo te soti bagay, men yo soti tou prèske tou nòmal. Yon nèg nan Nò, ou konnen nèg sa yo san mizik la nan yo menm. Sa se Kobano yo? Wi, m ap pale w nèg septen, Tropicana. Ok. Ou konprann? Nèg sa yo soti, Tropicana pa t twò bagay non, apre toujou. Wi. Apre toujou, li vin soti nòmal. Kisa, so, on nèg k ap antre nan djaz, men genlè si w pa swiv sa k popilè yo, yo pa mete w nan jwèt la? Oubyen fò w chache wi, fò w chache ouvri pòt pa w? Wi, wi, fò w chache ouvri pòt pa w, epi ak yon bagay, ak ou trè cho, ou konprann? Fò w cho. Sa fè m sonje, ou sonje lè 7 vedèt te soti? Te gen yon pil bagay ki te deyò lè sa, men lè 7 vedèt, lè l te soti, li te trè orijinèl, en? Wi, E bagay konsa w ap pale. Wi, wi, wi. Ou soti cho. Diferan, men cho. Ou soti trè cho, ou konprann? Nèg te soti avèk yon hit ki rele De Chans. Right. Right, yeah. Ou ka jwe sa, wi? Yeah, ou soti cho, ou konprann? Ou gen kèk bon grenn nèg kle nan men w, ou konprann? Ou gen kèk bon grenn chantè, ou konprann? Ou gen kèk bon grenn chantè, ou gen bon basis, ou gen bon batri tou. Ou nèg ki konn bat batri, ou konprann? Bon, w ap soti byen cho. Tanbou? Tanbou tou? Wi, tanbou a la tou, ou konnen. Lè m di batri a, e drum lan, ou konprann? Batri 7 la. Paske nèg sa yo ak gita, se batri a avèk gita, paske se yo ki mennen, ak chantè a tou, ou konprann? Se yo ki mennen djaz la. Bas la tou? Yeah, yeah, se yo ki mennen djaz la. Yeah, bas la ap reponn. Li se reponn l ap reponn. Ok. Wi, l ap reponn. Se nèg sa yo ki mennen djaz la, paske ou wè djaz la ap frape nèg, premye bagay ki bò ale a, se batri a. Sa e ban dèyè a. Batri a. Ban m yon ti bagay non. Ban m yon ti bagay ankò. Strumming and picking at his new guitar has brought a lot of joy to Mr. Desir. It is as if he had run into an old childhood friend. His advice to new musicians is that you don't need to follow trends, popular formats or copy anyone. Just be yourself, but you must come in hot. And you will do very well. Nèg yo ap bò sa, w ap jwenn e, ki nèg k ap bò sa yo la, w ap jwenn e, Dan Junior. Dan Junior. Yeah, k ap bò sa yo, ou konprann? Lè nèg y ap chante, y ap jwe sa yo, epi y ap chante nòmal, man. Wouuu! Yo kraze yon kay, wi, man. Dan Junior te fè yon hit, e, lontan, nan 2000 yo, Stuck in You. Yeah. Ou fè pati la mizik tou, non? Bon, nan mitan nèg yo, pafwa m kenbe kamera. Ok, ok. Men ou konnen tout grenn Ayisyen, men, si w jwenn 5 Ayisyen la, nou ka fè yon djaz. Oh wi! Ah wi? Wi. Men ou menm se dezyèm gita a. Wi, m kenbe dezyèm gita a, m kenbe dezyèm gita a. M ka jwe premye a tou, wi. Apre pratik, apre yon tan pratik, ou konprann? Men sa w di m la, se yon bagay enpòtan, wi. Lè yon nèg konn wòl yo nan yon djaz, wi, lè sa bagay la pi bon mache. Oh wi! Pi byen mache. Wi. Paske gen nèg la ki pral di w a premye gita pou m jwe. Non, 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 non. E poutan. Non, non. Ak ki m te premye pati, se ak tanbou m pati. Nan ta, menm jan m ap jwe ak tonton m. Yeah. A laj 9, 10 an yo, m kòmanse ap bat tanbou. M bat tanbou, m jwe tre, m antre nan badjo, menm ke tout nèg yo deyò, m al nan gita. Tout nèg m te jwenn, m avanse sou gita. Konprann? Ki djaz prefere w? Tout djaz se djaz mwen. Paske chak djaz gon moso ki rantre nan son w, ki chak djaz ki fè yon moso, i bon, i nòmal pou ou, pou mwen menm. M pa gen, oh mwen se fanatik Septan, mwen se fanatik, no. Tout djaz se djaz pa m. Alò m ka gon djaz m koute plis. Aktyèlman la m koute John Junior plis. Dan Junior. Yeah, m koute l plis. Ou konprann? Yeah. Moso yo, li jwe soft, Yeah. ou konprann? jwe smooth, very soft, epi m renmen. Di, si w t ap voye yon mesaj ba Dan Junior, e ou mèt pale a misye kounye a. Bon, m renmen misye paske misye tèlman jwe, fason li jwe a li rantre nan santiman m, epi m wè, e li pa, kòmsi lè misye ap jwe, li pa voye w danse cho, li pa fè w kòmsi y ap pyafe. Ou danse nòmal. So gon bagay misye kenbe. Yeah, yeah, m trè, trè, trè nòmal. Ou konprann? Se sa m renmen ladan. Ou konprann? Ou rive nan bal Dan Dinò, ou gon ti mennaj ki byen konn danse, ou menm ou byen konn danse, alepòk lè m jèn gason, a m santi m nan bal. Konn danse a fè djaz la sonnen pi byen. Oh, ki bagay. Lè ou tande m kanpe m ap danse papa se eyy e ki rete medam yo kanpe gade wi. Lè m kanpe m jenn gason m ap danse men. Pa rans non. M ap twoke pye. Wouy! M konn danse trè byen. Ki non? Entwodui. Non, non m se Lemon Dezi. Lemon Dezi. Dezi. Lemon Dezi. Ebyen voye nou ale a yon dènye mòso. Although he leans on a more traditional style of Haitian music, Mr. Desir's favorite artist at the moment is Don Jr., one of the younger generation of artists. Mwen lè m tande m ap jwe mizik, m toujou jwe moso, m jwe nan ton sansib. Gen pozisyon ki sansib pase lòt. Moun ki konn mizik wi. Gen pozisyon ki sansib pase lòt. Ou konprann? M renmen jwe nan ton ki sansib yo. Mr. Desir remembers the times when he played with a group of guys in Miami back in 1984 who called themselves Black Magic. But as time went on, he had to surrender to corporate America and got a regular job to take care of his family, who were at the time still in Haiti. Apèn sot achte wi. Apèn sot achte la nouvo nèg la. Wi, m gen yo la, m gen yo nan bagay la. Men ou konnen. Konbyen kòb, konbyen kòb sa vann? Sa? Sa koute? Non, mwen nèg sot achte, men pa gitan, sa gitan timoun. Wi, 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 wi. Yeah, non, mwen nèg sot achte pou 10. Li sonnen byen, wi. Wi, pou 10 dola m sot achte nan men. 10 dola. Eh, aka misye ban m li pou 10 dola, on blan, on zanmi pa m ye. So sa vle di ak 10 dola sa, ou ka enspire yon lòt Dadou Pasquet la? Wi, wi, but pa toutafè, lè m chita m pa fè anyen, ou konprann? Yeah. M distrè m pase se i lè engra. Wi, wi. Depi ou te kou ou vin kite l, epi li vin mande w kapòl semèn pou vin retni w de sa w ap fè. Wi, wi. Men ou di m se pou yon timoun ou achte li? Wi. Wi, so ou ka enspire yon lòt. Wi, wi, mwen menm pa m, lè m pa gen anyen. Si m gen yon lòt, si m gen lòt, m gen lòt gwo tou. Men pandan m la, m chita la, m p ap fè anyen. Epi, apèn parèt avè l la. M poko gen yon 10 minit pou chita la. Li bèl, wi. Wi, apèn. Bèl bagay. Apèn se pase. Bèl bagay. Yeah. Ebyen, w ap salye moun. Ah, bien, ok. Yeah. Yeah. W ap salye moun yo non. Yeah. Di moun yo kijan pou yo viv tan sa n ap pase la. Bon, ou konnen, kòman pou n viv, frè mwen? Pou nou viv an frè. Èske ou konprann? Pa gen anyen ki, nou pa pral ak anyen. Just n ap viv la nan lavi a. Nou la n ap viv, epi n ap prale, n ap kite tout bagay. Èske ou konprann? Nou nèg k ap fè ridikil pou pouvwa, pou lajan, pou sesi, pou sela, egoyis ki nan kò. Pa lòt bagay ke egoyis. N ap prale, n ap kite tout bagay, fè di byen, tout tan ou kapab. Ou fè di byen pou non nonmen, ou konprann? Pou tout moun akeyi ou, akeyi fanmi ou trè byen. E sa lavi a mande, li pa mande anyen ankò non. Se mesye? Wi, Lemon Dezi. Lemon Dezi. Ou menm se? Johnny. Johnny. Johnny kwa? Mondésir. Mondésir. Oh! Prèske menm jan. Prèske menm jan. Johnny Mondésir. Dakò. Trè byen. Dakò. Ok. Dakò. All right. I walked away leaving Mr. Desir admiring his new guitar. Although to some of us, this is about a man who just happened to stumble on a good deal. But there is no doubt that this moment was meant to be, for that guitar to wait there for Mr. Desir to buy, for me to be there at the right time. So, I could capture that moment and give all of you watching a little taste of some black magic. Thanks for watching, Sou Konpa. If you like our work and would like to see more, please send a contribution, big or as little as $10, with your name and city via Cash App, and your name will be mentioned in our next segment. And if you would like to become a sponsoring partner and take out a full ad during our segment, call or text us at 877-778-1804. You're all we've got.